Now you're listening to Vibe Sound Studio, the Farm and Ocean. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa t ka defann li. Pase devan jij, yo pa t ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite, yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. An se pawòl mwen pou m ta pale, m ap kite nou swiv, m ap jis fè on ti rezime. Olye ou wè, pafwa pito ou tande, paske je w ka ba w youn, poutan gen yon plan B. E gen bagay ki pa dwe janm kache, sa k pou ta devan mete an dènye. Erè sa yo konn vin konsekan vre, si w kwè m manti, pito nou tande. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Oh, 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 oh. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu. Swit aprè liberasyon li, li vin rejwenn ak papa li. Chwazi ba l tò e ba li manti, ak yon bèlmè kanpe anfas li. Nan tèt pa l, li la pou l vanje. An silans, pwojè l ap vanse. Men l vin tonbe damou pwòp frè l yo t ap kache l. Li vin ansent, yo vin gon fis an menm tan k neve. Imajine w pitit bèlmè k te tiye manman li. Sa pa anyen e sesi se pitit pwòp papa li. Yo frè ak sè se vre men konviksyon yo pa menm. Se la m pral wè sa k pi fò ant l'amour et la haine. La haine. La haine. La haine. Sa w deside fè menm? M pa konnen, m pa konn sa m deside fè. Men m plis kwè e manti Daïsha ap bay. Kòman Daïsha ap bay manti an? Sa Daïsha di w la e verite yo? M pap kwè. Toutotan e pa Castro ki di m wi, se verite m pap kwè, ok? E poukisa w pa mande Castro? Paske l pa la. Bon, mwen menm, m pa rete la ankò. Kounye a la, m pa ka lage w, sa fè m fè yon ti pase la, m vin wè w. Fòk ou di m kisa w fè, èske se yon zam pou m chache pou ou? Oubyen tou èske se avèk kouto sa m al file pou ou, ou di m kòman w ap fè pou degaje w avèk Bebou? Non, m pè, m pap ka bay Bebou. Egare! Sa w pè a la? Valè mal Bebou fè w, yo di w konsa kisa w ap fè kounye a w vin di, sa w vin di? E figi tifi a. Nan pou sa Bebou fè w kounye a fò w pran pitye pou li toujou? M pap kapab. Sa w pap kapab la, pandan Bebou bay do la, ou annik antre kouto a sou Bebou, lè fini w di w pap kapab. Men non, kenbe l nan men w. Non. Lè fini tou, si m fè Bebou sa, Tchouko pap vle wè m ak tout pitit mwen an, li pap vle wè nou. Pou valè mal Bebou fè w, lè w esplike Tchouko, l ap konprann ou. Men non. Non. Gade figi Angelica mesye. Èske se tiye l la pral leve manman m? E pa li k pral leve l, men fò w vanje pou tout mal li fè w, li fè w pase mizè, te tankou se restavèk nan kay manman w lan lè fini ankò pou w nan dengren ansanm avèk li. Di m sa pou m fè non, e kouto m vin la konsa pou m ale wi, pou m pa kwaze avèk fi sa ankò. Ou pè avèk kouto a? Pran zam nan pou w pito. Ou ka pale. M te vin la, m te vin ba w konsèy la, kòm e sa w, kòm e sa w fè w ap aji tankou egare, m p ap di w anyen. Ou wè si w pa touye Bebou, Bebou k ap touye w. Enbesil. Gade figi w. Si m pa tiye Bebou, l ap tiye m. E si m tiye l vre? Tant Nana! Tant Nana! Bon, kouzin, m sonje dènyèman m t ap pale avè w. M te yon ti jan prese, m te oblije ale. Men ou konnen, zen Castro, Bebou, Daïsha, zen sa a vrèman, vrèman melanje e l fè spageti nan men yo la. Bagay sa la toujou? Potko gen zen oparavan, se kounye a ki gen zen. Sa w di m la? Castro ap eksplike m yon seri bagay, m ap imajine èske m sou tè, èske m anba tè, èske m sou kote tè, m pa konprann. E m vrèman, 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 vrèman pa ka konprann. Pa touye m. Ou konnen Daïsha pa t janm kouzin Bebou? Daïsha, sa ka fèt, paske m konnen Daïsha. Ou konnen? Se Bebou k touye manman Angelica? Yon film w ap esplike la oubyen yon bagay nan reyalite? Èske w konnen nan moman la Angelica ansent pou Tchouko ki se frè l? Oh oh, oh oh! Ebyen se konsa zen an melanje nan men moun nan la. Kounye a Angelica podyab, li pa gen a ki kriye, li pa gen a ki rele. Poko, ou nan yon rèv la? Se konsa lè, se konsa lè m t ap jwenn enfòmasyon an tou m te vle kwè èske m nan rèv. Èske je m klè? Men kounye a la, Kipidon podyab pase l ap mache, Kipidon pa konn si pou l leve pye l, li pa konn si pou l kite l atè. Nan tout istwa sa ou esplike m la, on sèl bagay Angelica k ap pase nan tèt mwen, sèl Angelica. Podyab li menm. Kounye a la, imajine w, pandan ou pral papa timoun nan e w ap tonton l an menm tan. Hey! Ze sa pwès! Li merite yon ti dlo ladan l. Bon, antouka, se konsa bagay la ye. Dènyèman, m te fè yon tantativ pou m te pale a Bebou a dyòl kabare l la. Fanm sa vini pou l lave m, li te menm mete m deyò lakay li. Ou konn fanm sa malelve, li pa pran konsèy li menm. Bon. Sa m ta fè pou Angelica la? Ebyen, si Angelica pa gen kote pou l ale nan moman an, kay sa ap vrèman cho pou li, li p ap santi l alèz ladan l. M pa konn kòman sansasyon an ye pou li, m pa konnen. Ann al eseye pale avè l pou l ta vin jwenn mwen, ann al ba l kèk konsèy pou l simonte pwoblèm sa yo. Sa w di? Vrèman, m pa, li pa zanmi m, men m trè apresye Angelica. Paske se yon timoun ki tèlman saj, lè l di w bonjou, li pa menm gade w nan zye menm. Sa vle di ou vle m akonpaye w pou al pale avè l? Wi, m al pale avè l. Non, li twò jèn pou l ap andire tout pwoblèm sa yo, ou pa wè sa? Men, la se èske m pa pral jwenn Bebou nan kay sa? Bon, de tout le fason. N ap voye Bebou anlè nou bliye atrap li, oh oh, sa Bebou sa ye li menm? Oh oh, ann ale! Enben, ann ale pou mwen sa m ka fè. Ann pase pa anlè. Soti k filo la. Sa l di w pitit mwen di m. Li te fè yon desen pou ou oubyen. E konnen w pa konnen m? Hein? Elisha! Elisha! Donk ou pa deside ban m verite, pa vre? Kòman ye menm? Mal e trè mal. Sa k fè w mal konsa? Sa k fè m mal konsa? Sa k fè m mal konsa? Pandansetan mwen ansent pou Tchouko Daïsha fè m konnen Tchouko se frè m. Ou konn konbyen tan depi m ap viv la e ou konn tout sitiyasyon ke m pèdi manman m e Bebou tèlman maltrete m la chak lè m di w sa ou pa janm pran sa an konsiderasyon pou nan mwen e sa k fè m mal. Dabò ou menm, ou panse m pa pran kòw? Ou panse lè bagay sa ap rive m pa toujou ap defann ou? Ou genlè panse ou lage pou kont ou? Tout lè w tande m pa pale, m toujou ap defann ou. M toujou ap goumen pou w kapab gen yon vi erez. M toujou fè tout sa k posib pou tout sa w bezwen ou kapab jwenn li. Men ou raple w m te konn pale w tou. M te konn pale w, bagay kach kach ou menm avèk Tchouko sa, m te di w sispann. Ou wè si w te koute m, malè sa pa t ap rive w. Èske Tchouko e frè m? Wè tout sa k rive la yo, se toujou ou menm ki koz wi. E paske n p ap tande wi, lè gen moun pale avè nou. Imajine w m te di w fò w pran distans ou avèk Tchouko, si w te pran distans ou, ou pa t ap rive tonbe ansent pou li. Tèlman m pa p koute lè w pale ansanm avèk mwen. Ou pa reponn mwen la, èske Tchouko e frè m? M bezwen konnen. Paske pitit ki anndan vant mwen an e li menm ki papa l. M bezwen konnen repons la, èske Tchouko e frè m? Wi, yo di m se pou Tchouko timoun nan ye. Men. Ou raple w, m te di w sa, e ou fè yon pakèt tan nan prizon, ou pa t gentan jwi de lanmou ke m gen pou ou. M te di w pandan w libere a la, se tan sa pou m rachte m de tout erè m te fè. M konsyan m fè yon pakèt erè nan vi a. E jounen jodi a la, si w ap soufri, m pou bokou ladan l. E m pou bokou ladan l byenke m pa t konsyan si se erè m t ap fè. Men jounen jodi a mwen rann kont tout sa m te fè yo m te nan erè. Imajine w, ou pa t ko gran lè m t ap viv ansanm a manman w, men w te wè lanmou ke manman w te gen pou mwen, lanmou m te gen pou li. Se te yon lanmou ki te reyèl. Se te yon lanmou nan zye tout moun ki te pafè. M vin arive pèdi manman w. Si m rakonte w kòman m fè pèdi manman w, l ap tris. E byen avan, m konnen ke ou se menm jan a manman w, ou gen menm kè ansanm avèk manman w. Ou pa gen pou rakonte m kòman manman m fè mouri. Paske lè manman m mouri an, e Bebou ki tire l, tout sa m te di w pa t janm vle kwè ladan paske m te timoun, ou kwè ke m jis fè sa paske manman m te kale m bagay. M di w non! M wè, m wè fi a, li vini gwo vant li, li pran zam nan, li tire manman m, aprè sa li pran zam nan, li mete nan men m, ou pa t janm kwè m. Ou pa t janm kwè m. Se poutèt sa, Angelica, m konsyan de tout erè sa m fè yo. E pi gwo erè m fè, lè yo te mete w nan prizon an, m pa t goumen pou m te retire w nan prizon. Nan lespri m, m te panse w te koupab. Men jounen jodi a, mwen fini pa konnen vrè asasen madanm mwen, vrè asasen manman w. E m pa merite padon w pou sa m fè w andire. Men m konnen w gen menm kè ansanm avèk manman w. M mande w fè yon gwo efò nan vi w pou w konprann mwen, pou w kapab padone m. Padone m paske m te kite w al nan prizon, m pa t retire w. M ap mande w yon lòt padon ankò, Angelica, ma fille chérie. Kwak tout sa k rive yo, m vle w met nan lespri w ke papa w renmen w, papa w ap toujou renmen w. M te lese m anpòte m pa pa amou ke m gen pou Bibou. Lè m te soti nan prizon ansanm avè w, li te rive fè m kwè ke mwen ki fè prizon, e moun sa gen yon pakèt defo. Li te mande m pou m te kache egzistans Tchouko kòm pitit mwen. Paske li panse li pa t ap bon pou Tchouko, li pa t ap bon pou ou tou. E apre ment refleksyon, m te wè se pou byen w li te ye avèk byen Tchouko, m te dakò. Tèt chaje. Pou byen m! Pou byen m pandansetan Tchouko e frè m pou byen m! Hon! Bon. Angelica, eseye konprann mwen. Lè sa m te wè te pou byen w li te ye. Mezanmi Jezi papa. M ansent pou Tchouko, Tchouko e frè m? Bon, pou banm manti pou eeh mezanmi Jezi papa ou banm manti kòman ou santi pou banm manti pou fèm kontan ou imajine w Tchouko e frèm Tchouko e frèm poukisa ou te kachem sa kounya menm pote yon bebe pou Tchouko kounya m ansent pou pwòp frèm èske ou twouvel jis. Angelica chérie. Pa manyen m. Angelica chérie. Ekout, m te fè sa se nan optik pou m te ka pwoteje w. Si m pa t fè sa, malgre w wè Bibou t ap maltrete w la, l t ap maltrete w plis toujou. Pou pwoteje m? Olye pou pwoteje m, se avni m ou gache wi pou pwoteje m pa vre? Pandansetan ou kache m pwòp frè m. Imajine w men nou egzile Tchouko, kounye a m ansent pou li, li pa menm konnen si m se sè l, e li pa menm konn egzistans pitit la menm. Angelica, lesansyèl, M la ansanm avè w. M ap fè tout sa k posib pou ou menm avèk bebe a pou nou pa manke anyen. E m garanti w Tchouko kote l ye a la, l ap panse ansanm avè w. E Tchouko l ap gen pran responsablite l lè l vin konnen se pou li l ye. Tanpri, je t'en supplie, Angelica. Ki responsabilite? Kòman w t ap santi w pou, kòman w ap santi w sou tè la? Pa manyen m, pa manyen m. Je t'en supplie, ma fille chérie. Pa manyen m. Ou pa t janm bezwen rekonèt mwen kòm pitit ou. Si w te bezwen rekonèt mwen kòm pitit ou, pa t ap janm fè sa jiskaske pou w gache avni m. Menm lekòl ou pa mete m. Poukisa w gache avni m konsa? Poukisa w te oblije ban m manti? Si w te di m Tchouko e frè m, m pa t ap janm rive nan pozisyon sa avè l. E li menm tou, menm lè l ta konnen m fè prizon, l te ka padone m yon jou. Li pa t ap janm vin konsa avè m, m pa rive ansent pou li kounya. On bebe nan vant pou pwòp frè m. Angelica, ou gen rezon Angelica, men mwen di w, lè Bebou te di m sa, m pa t rann mwen kont sa te ka gen efè sa sou ou. Lè nou gason konsa, n pa sipoze kite e fanm k ap kòmande nou. E sa k fè Bondye ba nou, li pa ba nou menm sèks. E gason ye, gason rete gason, fi rete fi. Kounya pou yon fi ap kòmande w pou l fè w gache pwòp avni pitit ou. Mèsi anpil. Angelica. Pa manyen m lage m. Angelica. Pa manyen m. M fin pèdi madanm mwen. Manman Angelica kite m renmen anpil. Kounya la, Angelica pa vle padone m. E l gen rezon l. Ebyen, bebe, antre non, antre non. On dirè pa gen moun la. E m chita, e sa m pran pou nou bwè la? On ti dlo sèlman. Ok, on ti dlo mwen. Ah, ok. On ti tan mwen, wi. Oh, Bebou! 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 Eh, eh, vin, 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 bebe! Bebou! Bebou! Sa k gen la, sa k gen la? Menm mwen Bebou e atè a la, kòman sa l ye non? Angelica! Oh! Bebou! Angelica! Bebou! Bebou mouri. Non, pa di sa. Li mouri! Pa di sa! Angelica! Wi! Vini, vini, vini! Kote w te ye Angelica? Sa Bebou genyen? Sa Bebou genyen? Di nou jwenn li mouri la. Bebou! Angelica wi! Wi! Sa Bebou genyen? Nou jwenn li mouri la. Nou pa ka mwen atè a. Kote w te ye ou menm? Kote w te ye? Anlè a n te ye n ap pale. Bon nou anlè a nan tout mwen pa ko vin vide dlo sou li. Non nou pa konn anyen m wè l te vini anlè a li vin mande e Angelica padon. Apre sa li desann nou pa konn sa k fè non. Li mouri. Bon kisa m fè map peye. Humm eeh li genlè mouri wi jan map gade a la. Sa sanble son bagay wi kwè men lèw fin ba gade. Epi wè, m pa gen chans non. Premye madanm marye m mouri, men dezyèm nan mouri wi. Yo tou lè 2 mouri nan kondisyon difisil wi. Dwòl ankò wi. Bon mezanmi. Li gen dwa tiye tèt li paske. Èske w pwoblèm pran ès la manman? Nou pa tande l tap kriye menm? Non nou pa tande anyen, li annik vini. San lè a nou te ye wi mesye kounya la li annik vini li vin mande Angelica padon apre sa li desann ou bliye Angelica apre sa li desann kounya la humm se pandan w vin la m tande wap rele Angelica E pa mwen menm non. Poukisa w fè sa? E pa mwen menm. Oubyen èske yo di w se ou menm? Poukisa wap pote ba ou menm nan oh. Bebe, Bebou te fè anpil bagay vrèman ki mal. Men m pa t swete pou Bebou te pase konsa. Malgre Bebou fè anpil bagay ki mal vrèman vre, men m pa t swete l te mouri. M pa ta renmen pou m wè Tchouko leve san manman l menm jan avèk Angelica. M gen enpresyon m koupab tou nan lanmò Bebou. Si lè Bebou te vin mande m padon, m te padone l, m te bliye tout sa k pase yo, li pa t ap pran pwazon sa pou l touye tèt li. An e li menm ki touye tèt li papa? Misye se yon pwazon l pran. Castro. Li gen dwa regrèt tout sa l fè yo, li santi li pa li pa merite viv ankò, li mete yon fen nan vi l. Tout sa se sou konsyans mwen. Tout sa k pase nan relasyon sa Castro, ou fotif de tout. Bon kounye a la se pa le moman pou ap kriye, panse se moman pou panse avèk fineray sa a, epi kontinye vi w. Dayè Bebou ale deja, Bebou mouri. Bebou. Se pa konsa m te swete l, men se sa mwen jwenn. Ou fè m mal, vrèman. Sa vle di ou menm? E sa gen la? Bebou, ou fè m anpil mal, vrèman. M pa gen anyen non. Men, Lanmou m te ofri w la se yon lanmou ki sensè. E pa fòt ou papa, li te avèk blan chichi. Li te avèk blan chichi vre, men li te konsyan de sa l te fè a, te mande m padon. Si m te padone l jan moun la di a, m te posib li t ap anvi toujou. Lè sa a Tchouko pa t pral viv san manman l avèk mwen menm sèlman. E mwen menm ki viv san manman, ou bliye si l se manman m? M konn sa, men m pa dwe ap panse avèk mal. Lè moun nan fè w mal, ou dwe fè l byen. Bebou. Sèlman, sonje w rele m Angelica. Pa vin fè m vin la pou granmesi ankò non. Non, ou pap vin la pou granmesi. Men ban m di w yon pawòl. Ou sot di, ou di m konsa, ou di m konsa li ka tiye m. E m konnen l kapab. Ou imajine w pou wè Bebou, Bebou, ah. Ou te konn, èske w pa t konnen Tchouko e frè l? Kòman m te fè konn bagay sa? M potko konn bagay sa. Se avanyè m konn bagay sa mwen menm. Non sèlman li konnen mwen se pou Tchouko, paske l konnen Tchouko e fanm li pran Tchouko li egzile l. Wi, m ap fè l, m ap fè l. Kòman m ap fè sa? M gon, kòm ou te di m konsa, ou p ap touye l avèk kouto, avèk zam nan, m gon ti poud m pote pou ou. Nan rafrechi l konn ap pede bwè a, n ap mete l ladan. Gade pou wè si w jwenn. Wi, li toujou nan sa. Sa se yon bagay espesyal li bwè tanzantan. Mete l ladan. Sa sa ye la? Sa w bezwen konnen? Ou gen yon bagay w ap fè? Ou byen konn tout bagay. M ap met anpil nan pou w pa wè. Ok. Sa ap tiye m? Tande, tande, tande. Ah, pitit, se mwen k ap fè bagay la. Nan, pa bagay sa menm. Mwen se bagay. L ap panse bagay li sou. Li bon wi, sa w panse? Ok. Èske w panse li pap wè? Ah, m di w mete l la. Ah, li pap wè sa. L ap panse bagay li yo mete l rafrechi a. Kounya li tann li vini pou n wè sa. Men ou mèt ale l ap bwè l, l ap wè ke m mouri. N ap rete la pou nou veye l, pou n ka ba l pawòl pou bagay la ka fè efè anndan l. Kòman sa? Pou n kanpe la, lè l fin bwè bagay la, pou n ka wè jan l ap bwè l, apre sa pou nou pale ansanm avè l, ba l pawòl apre sa pou l ka repase. Gen lè w pè. Wi, men. Ou gare. Men li fè m twòp mal, m pa gen lechwa. Men m fini wi. Wi, wi, e an nan. Ey! Sa w vin fè la manman chyèn? E kote m li vini wi? Konsa w vini rantre nan kay la? Wi e pa la. Kote w ap fè tout tout nan la? Ou mete m deyò, ou gen lè fou. Oh! Kòman w sa pale la? Kòman w pale la? Vin kanpe la. Sa w vle di la? Men non Angelica. Men pou sa. Men pou fè sa m te di w fè a. Ou genlè pè m pou. Men. Angelica konn ki bwa m chofe mwen menm. Ready? Ki bwa w chofe? Ki bwa m chofe? Ou ta renmen konnen? Men non menm. Kounya la. Kounya la, ti bòk yo tiye. Ou panse w ka vin bay gran bebou presyon? Hein? Epi ou menm ou wè w ap kole tèt ou ansanm avèk li, ou konn kiyès mwen ye deja. M ap kole tèt mwen ansanm avè l. Ou konn kiyès mwen ye deja. Pou valè mal ou fè m. Ban m di w yon pawòl, ou genlè panse m pa t wè lè w te tiye manm nan e ou te wè m te wè w. Sa vle di ou genlè panse w p ap peye pou tout mal ou fè papa m avèk tout manman m yo. Wi, li konnen wi. Li konnen. Mwen va pran ti kouto. Li pa konnen si ou, si ni li menm ni ou menm m ka pran nou m mete nou nan. Men bon kijan w fè mechan konsa? Èske w te nan plas manman m? Mete w nan plas manman m, mete w nan plas mwen. Ou san kè wi. Konnen l pa konn sa k pare pou l. Kòman sa? Menm bon ou pa ka fè anyen. M pa ka fè anyen ditou, ditou, ditou. Mwen m wè k pi piti a, mwen m pou pi pè. Mwen pi piti? Ok. Bon bèl nouvèl la. E wè sou betiz wap pase menm avèk Daïsha. Sa k pase Daïsha? Li tiye Daïsha. A bon kriminèl ou ye Bebou? Anayiz. E pa ou k tap di e gran Bebou ye? E pa ou k tap di e gran Bebou ye kounya gade mizè w. Angelica. Ayy! Gade w, gade w, gade eta l. Angelica. Wi. Padon, padon pou tout sa m fè w yo. Bal, bal, li mande m padon, bal, bal. E pa ou menm nan. Angelica. Ou okipe de may l ap bay wi. Lè l fin bo e ou menm l ap touye wi. Depi kilè bebe te bon? Ah! Egare! Angelica, egare, kite bebe mouri la. Oh, Angelica, e pa fòt mwen. Gad jan lavi w ap pase mal. M te vle wè pou kite pa sou moun. Pase dlo nan figi l pa nou gade. Se sa gen la li menm nan. Men li li Bebou. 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 Li mouri. Li mouri wi. Mezanmi. Bebou. Woy! Sa w gen la? Li mouri. Enben se pa pou mouri m te met bagay la, w ap di m mouri an. Sa m pral di madam? Kòman w fè w di pa w la? W ap di w vin nan jwenn Bebou pou l anpwazone touye tèt li? Non, m pa ka bay papa m manti, l ap kenbe m tou. Gade figi li! Enben si w wè l di se ou menm ki touye l. Mwen ki tiye l, se ou menm ki tiye l, mwen menm. An mwen k touye l? Anmède w fè bagay pou nou de menm. Mwen menm ki tiye l. Eta sa w ye la. Epa ou pa kap di nou, wap di ou menm, paske se ou menm ki mete pwazon, mwen m pa konn non pwazon ou mete l nan sa li vini li bwè l li mouri. An w pa di mwen ki touye l? Non m pap di ou menm ou pa kap di nou. Wè si w ta gen malè Angelica w di e mwen menm ki touye Bebou, wap pase menm jan a Bebou. Sa vle di wap Lè mwen tou, a m pa konnen cheri. Lè papa Bebou, lè papa w vini, wap pran pòz ou. M pa konnen kòman wap fè si Si mwen avèw nap tou sòti, lè w wè papa w fin antre, wap antre dèyè do papa w. Pa gen moun kap konnen si se ou menm ki touye l, yap panse se bagay li bwè li touye tèt li aprè tout krim li fè. Nap kite l la, nou pral chita nan salon an lè papa m vini, nap di papa m nou jwenn li devan konsa epitou yap wè rès sa nan bay la nap di e sal te bwè, ou pap ka ale kite m nan kay la avèk mò a. Ebyen nap chita nan salon an jan m di la. Nou pral chita nan salon an, wè lè w wè papa w, pa pran pòz sispèk ou, ni vin fè moun konprann anyen. Tande sa m di w la? Mete m nan cho pou wè si e pa ou k ap mouri aprè. Ann al non, egare. Ou pa fou. Ann ale w ap gade l la ou menm non. Men. Vini. Ann met anlè a pito. Salon an pa bon. M ta swete w ale an pè. Ke Bondye ki anwo nan syèl la ba padone w pou tout sa w te fè yo. Te kwè tout jounen w ap goumen a Bebou. Pa bliye non. Lanmou m te ofri w la se yon vrè lanmou. Kounye a Castro, ou fini pa konprann ke pwoblèm pran S nan men w? Èske w èske w konprann kounye a ou rezime vi w nèt an pwoblèm? Sa vle di dlo nan je w p ap janm sispann. Lè se pa sa, se sa. Tout sa k pase nan relasyon sa a, ou fotif. E lè m te konn pale w, ou te konn fè kòmsi w pa t konprann. Kounye a w ap konprann. E pa kounye a la yo fè m ansent pou frè m. Bon, s on dal istwa. S on istwa ki gen dwa p ap janm fini. Angelica, al pran drap ban mwen pou kouvri m ka rele. M ka rele. Non, m pa gen, m pa gen drap. Angelica, al pran drap ban mwen m ka kouvri l epi m ka fè tout nesesè yo. Fò jij de pè vin fè konsta Ale vit tifi, oh oh. Anben, nou mèt al chita, m pral fè yon apèl la. Li ka vin pran l pou mwen. Nou pa kouvri l la? An? Al pran drap la nan vin kouvri l. Ale la poud la fè vit. M pa jwenn, m pa jwenn wouj non. Wouj te tou e pa blan te tou. Te tou, te tou met fanm nan fanm wi. Kouvri l. Oh Kòman fè m pa pèl la li mouri wi. Ou tou blan ou pote yon drap. M pa jwenn blan. Castro, bon, se deja fèt. Nou de ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Konsole w mesye, e pa ou menm ki fè sa, e pa fòt. Ann ale non, konsole w, e pa fòt ou. Bay dam nan pase non. Erika, nòmalman, M kwè ou twouve w nan yon sitiyasyon kote pou ou ka panse lavi w fini, men se pa vre, se yon erè. E m swete w aprann de erè sa a, pou w ka konstwi vi w. E konsèy mwen pou ou se ta padone papa w. Wi, m panse sa ap bon pou ou. E sa ap itil ou alavi. Ou dwe fè sa tande. Li gache avni m, m pa. M kwè li, si li te vle gache avni sa, li pa t ap fè sa. Se paske li te renmen w e li te vle pwoteje w, sa mal pase. Tande? M kwè se te konsèy mwen. Dakò? Antouka sa k rive la se tris kanmenm men tout sa k rive gen yon rezon pou sa tankou wè Pépé di la se papa w kanmenm padone l paske Bondye padone nou lè nou fè yon bagay ki mal nou menm lòm sa rete nan kè nou se vre li pap efase se yon ti sikatris li ye anndan nou men Bondye padone eseye padone bon pou timoun nan menm gen yon timoun se pa yon bagay ki fasil. Byen ke papa l ak tonton l. Humm se dur. Men pran l ak kouraj se lavi. Chak moun gon yon pase, chak moun gon istwa. Reziyen w, leve timoun ou, renmen l, ba l lanmou e tout erè paran w yo te fè, bat pou w alèz a timoun nan, pa kite menm sa paran w te fè a pou w ap fè timoun nan kache yon pati verite, bay timoun nan, montre l tout verite, di l tout bagay. Si yo te fè sa pou ou, nan pozisyon w ye a la, e pa la w t ap ye. Ou pa t ap gen yon timoun pou pwòp frè w. Antouka, papa w gen yon gran tò. Men, reziye w padone l. Lè kouto blese w, ou siye l tankou moun yo di, ou mete l nan djenn ou. Padone l. Bon kounya mesye sa wap di Tchouko menm? Tchouko pa la, manmanl mouri men Angelica ansent pou li, li pa menm konn si Angelica e sèl. M baw anpil tò wi mesye ou te sipoze mete Angelica alèz, kounya la lè w ta vin gon fanm nan vi w ankò ou pa sipoze ap pran konsèy fanm pou wap abandone pitit ou pou wap aji nenpòt kijan avèk pitit ou. Paske jan w fè la li pat bon ditou ditou men Angelica se pa paw li ye ou sipoze padone li, li gentan paw li paw nèt. Tande sa m di w la? Angelica wi e pa paw li ye fòk ou padone li. Sa w fè konsa e pa paw li ye fòk ou padone l fòk ou pale ansanm avèk li e a pa paw li ye ebyen fòk ou reflechi sou sa wi. M ap fè sa. E pa paw li ye li gentan pa paw li pa paw nèt. Di nou chak yon gran mèsi pou soutyen nou. Ou poze yon bèl kesyon la. Nou wè efè mansonj lan. Depi w bay yon mansonj l ap gen yon pakèt konsekans. Li pwoteje a pitit li. E pou mwen menm m pa ka kite l. Menm jan m pa ka kite Angelica tou. Donk, m ap rele Tchouko, m mete l okouran ke manman l mouri. Fò m ap Ou ka wè ki tip de pwazon ke l pran. M ap mete l okouran, m p ap kache l non. E nou tout nou gen rezon, m koupab, m pa t dwe kache Angelica egzistans Tchouko kòm etan pitit gason l. Se nan yon optik sa a m konsyan ke m fè yon erè ki grav Angelica, m ap tounen pou sa ankò. Ou se pitit mwen. E malgre ou te fè rezon, ou toujou pitit mwen. E lanmou m te gen pou ou a pa gen anyen k ka retire l. M ap mande w padon ankò Angelica. E nou ka met tèt nou ansanm, mwen menm, bebe m pral genyen an, bebe nou pral genyen, la se pitit pa m li ye tou, pitit ou, pitit Tchouko, pitit mwen li ye tou, pou n ka fonde yon vrè fanmi. Ok? Nan sans sa, n ap viv avèk konfyans. Pou pa gen bagay k ap kache ankò. Ankò yon fwa m ap di, tout sa k rive yo m dezole, m pa ap pwoblèm m ap fè l konnen. Mwen kontan tande papa Dodo, bon mwen m ale wi, m pa t vini pou m te rete, m ale, m swete Angelica gade m non, fòk ou padone m ankò, tande sa m di w la? Men m ale wi mesye. Eben, Anayis ou pa ka ale non. Kounya la, bebe w pa la, ou te gentan alèz avèk Angelica, fò w toujou rete la pou Angelica ou kapab ba l soutyen e pou l ka simonte tout obstak sa yo. E m pa vle w panse w rete la kòm yon moun k ap travay. M vle w panse w rete la kòm yon manm nan fanmi an tou. Ebyen Pou sa w fè pou Angelica. Dakò, pa gen pwoblèm. Mwen pral dèyè rad mwen, m a vini ankò. Dakò. An m wè. Ban mwen. Men, m swete w konprann mwen. Alò, se paske m fache kont ou, si m pa vle padone w. Non, li gen rezon. M konprann li, m ap pran tan, m ap toujou pale ansanm avè l, jiskaske l va fin pa konprann mwen e byen travay. M swete w mete, m swete w mete. Non, pantalon m gentan nan tay mwen la, pa bezwen enkyete w. Se ni pou Angelica, ni pou Tchouko. Ok ou sipoze fè sa bref nòmalman m pa vrèman wè kisa m ta di ankò. Non nan semèn nan m ap rele Tchouko, m ap mete l okouran ke m ap fè l antre pou m ka òganize afè antèman ansanm avèk Tchouko paske fòk li la bò kot manman l. Ok sèlman toujou sonje si Angelica pa ka padone w se pa paske se paske kè l di men se paske w fè l mal. Nan tout moun w ap fè antre yo, sonje rantre 2 moun mwen tou wi, mwen sonje l li manke m. Oh dezyèm moun ou? Wi. Bon, sa se yon lòt istwa. N ap gen tan pou nou pale de tout sa cheri. Mèsi pou mwen. Paske la, se nan kay la. M ap chèche moun sa, m pa ka jwenn li. Bon, se dezyèm moun ba w. M va chache de pou ou. Ok, mèsi. Enben ok Castro. Enben ok, Pepe. Monchè, m te kontan fè ti pale avè w, men sèlman toujou, toujou jere demwazèl la. Dakò, toujou rete an kontak avè m, ok? Dakò, dakò. Orevwa, mèsi. Dakò. Pwochènman lè m vini a bwè te a avèk kafe a. Ou toujou rete gen menm jan an map manyen vant lan kiyès ki pou manyenl kounya la Tchouko pa la e mwen ki pou manyen vant lan? Pa pale m de Tchouko ok. Angelica M vle w tande sa. M vle w konprann mwen tou. E si w fache mwen di w sa, ou gen rezon pou w fache. Men fò w t al an plas mwen tou pou w konprann sa k fè m te gen konpòtman sa, m te reyaji konsa. E tout sa k rive yo e paske m te gen sousi pou m te pwoteje w. Donk, sa rive, mal la deja fèt, eseye konprann mwen. Fò w padone m kounya la pou nou viv. Ou pa gen ni de ni twa moun ankò, se mwen menm ou genyen. E m te di w sa, e m pwomèt ou m ap fè l. E m ap akonpanye w, m ap ba w tout sipò m genyen nèt pou w kapab viv yon vi erez. San Tchouko, w ap toujou alèz. M ap pran swen timoun nan kòmsi se te pitit pa m li ye. Se byen. Men m pa vle w gon rankin nan kò w pou mwen menm. Dayè kounye a ou wè l, si m pa gen ni de ni twa tou, se ou menm mwen genyen. Se mwen menm avè w ki rete kounye a la. Men Bebou li mouri. Men Tchouko li Sendomeng. Donk, ou wè ka, se pitit pa m ou ye. M dwe jere w. Men fò w konprann mwen. Fò w padone papa w. Ok. Lè w di m bon ok a, donk mwen vle ke mwen ansanm avè w e nou de a ki la, m pa vle pou nou gen ti pwoblèm, lè m bezwen pale ou pa ka pale ansanm avè m, lè w bezwen pale ou pa ka pale ansanm avè m. Dayè e ti gason an e mwen k ap ba l non. Ou konn kòman m ap rele ti gason an? M ap rele l Carlos. Ok? Sa w genyen menm? M pa santi m byen, ban m monte ale. Ou pa ka monte ale pou kont ou. Sitou rive nan mwa sa yo la, e fò w pran anpil pridans. Mèsi. Ban m monte ansanm avè w. Non mèsi, m kapab. Ah, lage m. Mèsi. Sois prudente, ma fille chérie. Mèsi. Ti jèn de nos jours yo pa tande. Nou menm tou, m koupab. Men si l te tande lè m pale ansanm avè l, ou te kwè bagay sa pa t ap rive l? Malgre tout sa m di l, malgre m wè yon seri de bagay m kouri dèyè l, li kite malè sa rive l. Kounye a la, l moute anlè a pou kont li la, m ap al dèyè l, li pa janm konnen non. Paran toujou vle wè byen pou pitit li. Men kache pitit ou yon verite ki ka gache avni l demen si Dye ve, se pi gwo mal ou te ka fè l. Pi gwo mal ou te ka fè l. Castro te koute Bebou ki t ap di l non, kache Angelica verite a. Vwala nou wè sa k rive. Angelica rive ansent pou pwòp frè l. Pa janm kite sa rive w yon jou pou kache pitit ou yon verite ki ka gache avni l, ki ka fini ak lavi l demen si Dye ve. Menm si l ap fè l mal, menm si verite a ap fè l mal, men kanmenm, ba li l, ba li l. Depi w ap fè mal nan lavi, w ap rekòlte mal.